Mezanmi, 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 manman pitit mare vant. Jounen lendi 11 avril 2024 la la, pou yon sèl koze enstalasyon prezidan Guy Philippe ki pa ka fini nan yon sistèm ki vin koz sistèm nan vrèman koronpi. An Ayiti la, aprè midi a la nan Palè Nasyonal, nèg alye yo, nèg ansanm yo, chèf lame Babekyou yo, yo mete tèt yo ansanm la pou y al gaye Palè Nasyonal jodi a anba bal. Anpil kout bal ap tire, moun pa wè moute, moun pa wè desann pou yon sèl koze se enstale Guy Philippe nan peyi a. Mezanmi, bagay yo rèd. Bagay yo vrèman di. Inosan ap peye pou koupab. Anpil moun ap pran bal mawon. Se tout sa yo ki genyen kòm konsekans nan sa k ap pase yo. E jounen jodi a, mwen kwè w ap jwenn tout enfòmasyon yo sou Info News toupatou. Moun Chili, moun Etazini, kote ou ye nan peyi a Lafrans, Espay, Brezil, ann branche sou Info News toupatou. Mezanmi, jan nou di l deja, bagay yo pa dous nan lakou Pòtoprens, nan kapital peyi a, kote ke bal ap tire, moun pa ka soti, anpil moun ap tonbe, pou yon sèl koze, se pou yo mete Guy Philippe nan tèt peyi a. Men yon sèl bagay, nou pa ta swete ke nou ta jwenn yon moun ki pral fè nou pase mizè plis ke jan nou ye a deja. Paske bagay yo pa di, pa dous pou nou la menm an Ayiti. Nou menm ki anndan peyi a, ki se an tèt peyi a, nou tout nou pa ka kouri kite l paske se patri nou. E fòk nou goumen pou nou vin gen yon bon demen. Paske jan m wè bagay yo la, li pa fasil, li pa fasil la. Anpil bal ap tire jan nou te di l la. E nèg ansanm yo, nèg alye yo, manyen youn manyen tout. Chèf lame Babekyou a ap fè echanj bal avèk lapolis nan lakou Pòtoprens, kapital Dayiti. Mezanmi, bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Ou menm si ou pa gen yon bezwen òdinè, oubyen si ou pa gen yon bagay ijans, ou pa sipoze soti pou al mete tèt ou nan lari a jis pou ta pèdi lavi ou. Sa fè yon mwa e kèk, menm biwo pa fonksyone nan peyi a, avyon pa vole, akoz de yon kriz n ap sibi, nou pa konnen poukisa. Yon sèl bagay nou konnen, se lage peyi a nan lapriyè, paske sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou nan tèt peyi Dayiti. Mezanmi, bagay yo di, bwa mare, manman pitit mare senti. Pandan n ap pale a la menm, nan lendi 11 avril 2024. Nou pa konnen kijan sa pral ye demen, sof ke nou konnen bagay yo pa dous jounen jodi 11 avril 2024 la. 8 avril 2024 la, bagay yo pa dous. E, sof ke, n ap atann kisa Guy Philippe pral fè anndan peyi a. Anpil moun ap mande, konsa tou, anpil moun pa vle, yo t ap di ke li pran prizon pou dwòg deja, yon moun konsa pa ka prezidan yon peyi. Yon moun ki fè yon pakèt tan nan prizon anba lanmè, pa ka kanpe nan tèt yon peyi pou l ap dirije l. Men, se pa sa ki lesansyèl la, se jwenn yon bon rezilta, se sa tout moun ap atann. Mwen menm tou, se sa ke m ap atann paske sa fè yon bon tan nou pa ka viv byen nan peyi a. Bandi fè moun pa ka regle sa ou gen pou regle. Epi tou, laboujwazi kanpe an mèt peyi. Sa vle di, nan moman la, se boujwazi, se bandi, se prezidan. Se 3 kò moun sa yo la, yo fè yon sèl, sa vle di, malere, sa se yo ki konnen. Yo toujou di rich ap pi rich, pòv ap pi pòv. Se nan moman n ap pale a la, se kounye a m ap konnen reyalite sa. Antouka, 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 se konsa sa ye mezanmi. Pa neglije tcheke enfòmasyon sou Info News toupatou pou kapab jwenn tout bon enfòmasyon yo. Nenpòt sa k tonbe a pou kapab jwenn li. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate anyen k ap pase anndan peyi a. Se tout enfòmasyon sa a nou te pote pou ou. Pa neglije kite opinyon pa w nan kòmantè a pou di kisa ou panse ou menm ki ap viv andeyò peyi a. Di m kisa ou panse ou menm. Mwen menm, mwen p ap mennen yon bon vi antanke yon ti jèn k ap viv anndan peyi a. Sitwayen tout bon krèm peyi a tout fin pati akoz yon kriz n ap sibi, nou pa konnen poukisa e nou pa konnen kibò sa ap rive tou. Antouka mezanmi, si se priye nou ka priye, priye, si se mòn nou ka pran tou, n ap pran mòn, paske bagay yo pa dous menm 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 menm. Mezanmi, jan nou te di l deja, se konsa sa ye. Se konsa bagay yo ye. N ap swiv ansanm. Pa neglije rete branche tout sa k sòti yo pou konnen yo. E nou menm k ap viv anndan peyi a, nou p ap neglije pote bon enfòmasyon ba ou.